deja kòmanse. Sa m vle di nou ke reyèlman ke istwa Kiba, nou gen yon bis, yon moniman de Christophe, nou gen yon moniman de Pétion, de Dessalines, nou gen nan zòn Camagüey la, nou gen de Dessalines. Sa vle di ke pèp kiben an toujou etidye istwa pèp ayisyen. Men, pa gen anpil moun ki konnen ki dat Dessalines fèt. Dahoud, m konnen jisteman, sa se youn nan bagay ke n ap pouse anpil nan New York. Li pa fè okenn sans pou chak ane Ayisyen ap fete yon krim. Pi gwo krim ki fèt sou tè sa. Wè, sa yo rele, kòmsi ou tchwe papa w, ou konprann, ou tchwe, tankou moun nan k pote libète ba ou a, ou sasinen li. E ou di m ke sou nan lekòl Kiba, moun yo aprann de istwa Dayiti. E sa se tout Kiben? Wi, tout Kiben, tout Kiben ki pase segondè fò ou aprann istwa. Apa sa, ke Kiba gen, atravè radyo, atravè televizyon, gen sa nou rele, bueno, nou di an espanyòl efeméride. Efeméride la, sa vle di, kisa ki te pase yon jou kòm jodi a. Sa tout radyo nan emisyon yo, tout televizyon nasyonal yo, toujou tèl jou, se te tèl bagay ki te pase nan nenpòt kote nan Amerik Latin nan. Se pa nou t ale, m kwè se te 2009, desanm 2009, nou t ale Kòmye, kote papa Desalin fèt la. Sa Kòmye nan nò, hein? Nan nò, Grann Rivyè di Nò. Kote nan mòn nan zòn dlo sanyan, kote yo di nou se la papa Nanchon an fèt. Epi, moun yo nan zòn nan k ap pale avèk nou, y ap, e chak fwa yo di li, lè n ap fete 17 oktòb, men kisa nou fè. Epi nou di non, men kijan pou fete jou yo touye papa w la? E an efè. Men èske nou vle di ke se pa yon dat pou nou, fò, kanmenm, se yon krim ki fèt, ki make nasyon an? Wi, m panse yo rele sa plis yon komemorasyon. Yon komemorasyon, yeah, se pa yon fèt. Ou kapab make li, men se fèt nou rele l. Yeah. Si w gade vrèman, si w ale tout kote an Ayiti, w ap pale a moun, se fèt. Men èske se pa paske nèg yo te konn fete l vre? Se egzakteman sa l ye. Se fèt yo te konn fete l, nèg yo te touye, yo touye Desalin. Se egzakteman sa. Desalin ap pwoche Pon Wouj. Li poko konnen sa k ap pare tann li. Ke l te ye. Se te yon jou selebrasyon. E nan semèn nan, gen fanmi ki mete yon lèt Pétion voye bay madanm Desalin k ap sikile nan entènèt la, kote efektivman, se yon fèt, se yon liberasyon ke moun sa yo ki te touye l la, yo t ap eksprime ki te pase nan jou 17 oktòb la. E nou menm ki jodi an je nou kale, nou wè klè, nou konprann ke se te lennmi peyi a ki te touye papa peyi a, moun ki te ba nou libète a, senbòl libète a, nou pa kapab kontinye nan bagay sa ankò. Fòk nou rive nan yon pwen pou nou di non, nou p ap kontinye jwe jwèt sa y ap fè a. Se tankou. Bayonèt frè lènmi l yo te gentan sènen Lanperè, menm si pèsonn pa pran chans tire sou li. Desalin vekse. Li rale koko makak li. Bann trèt! Lapoula, yon sòlda ki rele Gara apiye sou gachèt li. Chwal Desalin fè bèk atè. A! Chaloten! Jeneral Yayou fonse, li pike Desalin. Pandan l ap debat, jeneral Vaval tire sou li. Lè yon ofisye milat ki te rele Charlotin Marcadieu wè sa, li plonje pou li eseye sove Lanperè, yo eklate tèt li ak yon bal. Adje Bondye! Nèg yo touye Desalin. Yo touye papa libète nou. Yo wete inifòm Lanperè sou li, yo depatcha zepolèt li, yo rache dwèt nan men l pou yo vòlò bag li. Kout manchèt adwat, kout manchèt agòch, o gras lamizèrikòd! Men y ap trennen kadav papa nanchon an tankou yon vye sak ranyon. Yo lage l nan mitan lari Pòtoprens pou moun anraje voye wòch sou li, krache sou li, dezonore l.